bonswa. Levanjil pou lavi rantre nan kay la pou nou salye tout sipè abòne nou yo. E ou menm ki pral tande nou kounya, pa ezite abòne avèk nou, ke ou pap regrèt abònman sa. E nan menm okazyon sa, nou prezante eskiz nou pou nou kapab di nou te gen anpil enkonvenyan, se sa k fè ou pat janm wè nou, men Bondye prete nou lefòs avèk kouraj pou nou kapab kontinye travay. E nou salye kouraj chak moun ki te toujou sipòte nou malgre yo pat wè nou. E nou salye tou tout kòlèg youtubè mwen yo k ap fè yon travay pozitif sou chanèl yo e nou kontinye nou di yo kouraj, pa dekouraje. E ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, abòne kounya menm, pa pèdi tan e paske nou gen anpil sipriz pou ou, nou gen anpil bagay n ap pote sou chanèl la k ap fè kè w kontan. Pa ezite fè sa, di yon fanmi, di yon zanmi, envite yon bon zanmi w, ou p ap regrèt sa. Bondye beni w. Fanatik mwen yo, mwen gon nouvèl sesyon ke map ouvè sou chanèl la, mwen ta renmen ke nou dim anba kòmantè yo, nan espas ki rezève pou fè kòmantè pou nou dim kisa nou ta renmen ke m pote sou chanèl la nan pwochen videyo ke m gen pou m sòti pa twò lontan la. E m kwè ke se videyo kap fè w plezi, videyo kap fè w kontan, videyo kap fè w souri pandan wap ede n pataje avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, kèlkeswa kote l kab ye. E pa bliye ke nou gen anpil sipriz ki rezève pou moun sa ki plis pataje l. Ebyen fè n konnen nan kòmantè a, nap gen minit nap bay moun, ebyen fè n siy nan kòmantè a epi mete non w, bay mete nimewo telefòn ou tou, ebyen nap fè w jwenn minit. Nou gen yon salitasyon trè espesyal pou fanatik nou yo, sitou pou moun ki pa ezite de kòmante anba videyo nou yo, ebyen se yon plezi pou nou pou n pase, lè n pase pou nou wè bèl kòmantè yo kite pou nou, ebyen aprè midi a nou genyen kèlke moun nou vle salye trè espesyal, pami lèkèl nou genyen Sabin Lucienne, nou genyen Jean Pierre, nou genyen Watson Beauvoir, nou genyen Jezi se pam, nou genyen Principe Mizik, Sadrack Monprens, nou gen Michel Lostime, nou gen Dany Exantis. Ebyen, se kantite de moun sa yo ke nou gen jodi a pou nou te salye. Ou menm ki ta renmen ke nou salye w nan pwochen videyo, nan videyo sa menm, kòmante, pa ezite de kòmante, pataje, like videyo nou yo. Ebyen, n ap kontan pou nou retwouve w anba kòmantè nou yo pou nou kapab kontinye salye w nan pwochen videyo n ap pote pou ou. Ebyen, nou kontan pou nou te ansanm avèk ou. Tchaw, tchaw!